M ka tèlman kole lanmou dòla, m ka tèlman rele Pòtoprens, m ka tèlman rele kontak, m ka tèlman fè bagay demen maten ou pa ret nan djòb la, yon lòt moun yo mete. Kajou Promo, ou la papa. M ka tèlman rele moun la, aswè a la. Malerèz ou ye, m ba w vag, w ap fè yon kòb anba, m ba w vag. Konprann? Men m di w, pa anmède m. Pase kòb palèt yo, se gwo koze. Se gwo koze. Paske lalwa di klè, c'est la DGI qui a le droit de collecter les fonds pour la République d'Haïti. DGI, menm lameri ou pa ka al peye anyen nan lameri. Menm lapolis k ap pran kòb anba, ti kòb lesans li pran, nou fèmen zye nou pou l ka fonksyone. Paske yo pa voye kòb ba yo, nèg yo konn gen pwoblèm gaz, patati patata, pòtoprens, nou fèmen zye nou. Pa egzanp, w al anba, la police n'a pas le droit de prendre de l'argent entre les mains des concitoyens et des citoyens. Li pa gen dwa. L ap fè w peye, l ap di w al peye nan DGI. Lameri, menm bagay. Lapolis, menm bagay. Se la DGI ki kolekte fon pou peyi a. Donk Leta nan li menm ap fè dezòd. Ap fè dezòd. Kote kòb sa yo ale? E si nou fè dè ankèt, ULCC fè dè ankèt pou konnen yon batiman ki sot Pòtoprens, Miami, konbyen palèt li gen sou li, e konbyen kòb yo peye palèt la nan dwàn nan, nou mare moun yo menm kote a. E sa fè m di nou m pa ka prezidan. M pa ka prezidan paske m t ap mare nou chak 15 minit. M t ap mare nou. Paske bato a gon manifès. Li di men konbyen mara, li di men konbyen sesi, men konbyen sela. Men ki sa k sou bato a. Mentnan, si yo ale pou yo di bato a te chaje 20 000 palèt, mentnan il faut donner, si se 600 dola yo peye, si se 20 000 dola yo peye, fò ban m kòb pou palèt la. ULCC m ba w travay wi la, m ba w djòb. M ba w djòb. Si n kòmanse vle ranje peyi a, kòmanse mare direktris dwàn, direktè dwàn, kòmanse mare moun sa yo. Paske yo gen dokiman pou yo mare l. Nou kite sa. Si w anmède m toujou, direktris, samdi m ap tounen nan mouda w ankò. E si w anmède mwen, m ap kontinye fè emisyon e m ap fè emisyon 3 fwa pa semèn. Ok, paske m pa anmède moun. M pa konn non w, m pa konn figi w, m pa benyen konnen w tou. Paske m pa mande moun. M pa mande moun, m mande sèlman, m ap peye dwàn mwen, ban m bòdwo m pou m peye dwàn mwen, sa yo di pou m peye a. Ap vin di, w ap bloke m, w ap bloke m nan kisa? Sa w ye pou w bloke m? Kisa w ye? Se yon direktris ou ye, dwàn, ou pa gen dwa. Ki dwa w gen pou w bloke? Sa w ye pou w bloke? Pa fè sa ankò tande matant. Pa fè sa ankò epi pa pale nenpòt kijan si w bezwen djòb la tande. Paske ou gen dwa konprann ou gen pouvwa epi e manti. Konprann m ka tèlman lage nan mouda w la, m ka tèlman fè kout telefòn nan mouda w la, yo oblije retire w. E m pa benyen met moun non menm. M pa benyen met moun non. M pa benyen met moun pa m non. E fòse dozye. Mèsi bokou, m fini avèk sa. Mwen pral nan yon bagay dirèk la, aprè sa mesye nou pral pale de masak Labodri, diri KPK, lòt bagay ki gen nan vil la, lòt bagay. M prale dirèkteman sou le débat qui a fait cette semaine tout l'internet, tous les internautes, se TikTok, YouTube, Facebook, se yon sèl bagay. Gen 2 moun, gen Merizier, epi genyen Trapalman, se sa? Tchwa! Bon, m pa konnen, m pa bredi. Kajou Promo, ou la papa. Degaje w.